Kiyès? Wi, m ka ede w? Wi, ou kapab. Ah, se ti sè Rodrigue la? Yeah, se mwen menm. Ah, ok, te gen m t ap pale m gen pou vini. Ou vini vre? Ok. M ka wè? Se kiyès k ap mande pou li? Ah, ou mèt di l se ti frè Jacob la. Ti frè kiyès? Ti frè Jacob. Ah, ebyen ok, ban m yon segonn. Dakò, mèsi. Rodrigue. Sista, On moun k ap mande pou ou deyò a wi. Se kiyès? On sèten de ti frè Jacob. Ah, ti frè Jacob la. Ok, fè l antre, ba l chèz m ap vini. Ou mèt antre wi. Dakò, mèsi. Chita. Mèsi. Ti komisè la. Kòman nèg ye? Lavi a k ap maltrete nou, pa gen lavi, pa gen lavi. M konprann. Nou pa wè kèlke jou. Sa fè lontan, wi, kòlèg. Enben chita nou alèz. Dakò, mèsi. An pasan, Rodrigue, ti sè w la pa mal menm non, papa. Pa gade l non, frè. Bon pridan. Bon pridan, frè. A monchè. Frè la etidye, manman m voye l vin etidye, frè. A monchè, blag n ap bay, monchè, pa fè sa. Ok. Bon, eskize m wi, baz. E pòt la ap frape, ban m al gad kiyès sa. Oh! E pa Walter? Antre non, papa! Ah, m nan kay la, papa, m nan kay la, m nan kay la, sa k pase, sa k pase? Ebyen, nèg la, frè. Monchè. Kòman w ye? Men chita non, frè. Chita non. Men m chita, m pa ka chita non, frè, paske m pa vrèman gen. Kòman w pa ka chita? Men ti frè Jacob la nan kay la, nou nan kay la, monchè. Oh, epi se ti frè Jacob la? E li menm, wi. Sa k pase, papa? Poze, poze, big mwen. Nou trankil? Trankil. Pale avè m, pale avè m, frè. Rodrigue, bon, bagay w ap fè pou mwen la, bolo. Sa w genyen? Monchè, sa k pase, menn, se yon nèg ki te gen kòb pou l ban mwen jodi a la. Nèg la pwomèt mwen ke m mèt pase a 5 è m ap jwenn kòb la, menn. Mwen sot kot misye a la, e lèt piti an la, lèt li fini depi avan yè, menn. Imajine w e dlo sikre m ap bay piti an, e manman l, ou sonje depi kilè manman l lage l nan men m, menn. M konprann. Sa pou ta fè mwen la, brother? M bezwen achte yon bwat lèt pou li, epi m te bezwen achte yon, mwen ou konnen, yon de pake, yon de pake pampers pou m ka mete la pou li, jis pou l ka jere bagay li. M pa konn kòman w ap ka ede m, paske si m di w m ka rete anpil la, e manti menm. Si w ta ede m la, Ou pa bezwen pale m bro. Ou konprann? Paske m konnen e sèl ou m ka tcheke la, la, ou konnen mwen menm, lòt nèg yo m pa chill avè yo, e vre m grenda avè yo, men lè m gon pwoblèm, m konn kiyès mwen menm pou m kontakte. E sa l ye, nou kolonn, nou kolonn nèt. Gade sa w ka fè m mwen, bro, paske monchè, pou m di w, On kòb m te gen la pou m te regle on bagay. Men, jan w eksplike m bagay la, m konn kijan de nèg ou ye, pa menm jan avèk, ou wè sa m di w lan, ti vakabon lòt bò yo, nèg sa yo. E sa k fè ou m tcheke tou mwen menm. Ou konnen m te ka nan mande nenpòt nèg, m di non. Ou konnen gen on prestij pou jere. Lè nèg a wè w pral nan adrese l mande l ti monnen l ka pran. Ou konprann? Ou vin manke respè devan l, men ou menm avè m se de bagay diferan. Sa k pase se on bwas m te gen la m te jere on bagay, m ap ba w ladan l, w a jere may ou. M konnen, m konnen, m te gentan konnen w ap jere m monchè. M te gentan konnen w ap jere patnè w. Ou konprann? M ap ba w ladan l. M te gentan konn sa. Epi m ap kenbe rès la. Lèt la prèske bay, chè. Lèt la prèske bay. Men li kenbe sa frè m. Chèf mwen. Jere may. Mèsi anpil wi. Oh! M pa t. Ah monchè, monchè, pa fè pa mouye. Frè m, monchè, m p ap rete. Anpil respè men. M p ap rete. Fò m ale, n ap pale. Jere may ou. Monchè, mèsi anpil wi papa. N ap pale, n ap pale. Pa gen mo, pa gen mo. Baz pa m, ou wè patnè sa w wè la menm, se boul grenn mwen frè m. Si m se boul grenn dwat la, li se boul grenn goch la. Wotè gwosè w wè li la, pa gon sèvis mwen bezwen l pa la pou mwen frè m. Sa w pa jwenn sa fasil non frè m. Wi, se bon moun vre, se bon moun, se bon moun, m wè sa. Pale avè m non, ou konnen fò m te jere misye, m pale, ann pale menn. Rodrigue, Se menm pwoblèm m gen a misye wi. Men sèl diferans lan m pa gen timoun. E 2 jou m gen la san m pa manje wi. Kèèt! Frè m Jakòb, depi aprè l sòti, l al travay, yo pou peye nan travay la yo poko peye. Si m ta di w mizè m ap pase la kolòn. E wont m wont frè m pa t janm di w sa vre. Kèèt men, bon rèj men. Depi dat ou vin la wap pale de kay, pale de bagay, mwen te wè ti sèm anfòm bagay sa ou pa janm dim sa w genyen men. Men w konnen depi lontan e konsa nèg ye pou mwen. Lè w nèg ou yon bagay, li pran ti tan, li bay yon ti blag. E sak fè m pa di w sa deja kolòn. W ap konprann mwen, men kanmenm fon pase mwen, fon bagay mwen kanmenm. Kisa? M pap ba w manti frè, m pa ka fè anyen pou ou la frè. Yon timoun m gen la pou m jere yon bagay. E ti sè m nan la, e sou kont mwen manman m voye l frè. Sa m ka fè pou ou la, panse m ap gad sa m ka jwenn la pou ou menm. W a wè kisa, kòman w ka jere ba yo frè m. Ok. Enben la, jere ba yo frè m. Jere ba yo baz. Paske dat m avè w la, pale fransè, bagay, ti sè m, bagay, bagay, jere ba yo frè m. Mèsi patnè m, men ou konn sa ou fè mwen la e pou lòt mwen. Monchè, damou gaz la peze frè. Nèg la vin kote w, li bezwen yon bagay pou l di w sa, non, l ap gade kay ou, kay ou bèl wi, ti sè w bèl wi, epi l pa janm di w sa l bezwen an. Li gen chans wi, te a anba te la. E pou l pa t jwenn anyen, l ta prale konsa.